Nou manke pèdi tout mizisyen Zafèm yo. Nou manke pèdi tout mizisyen Zafèm yo. Sa yo ap priye a ou mèt kontinye priye l. Mwen m ka toujou di ke Bondye k sove yo. Salye madam Climène Paul koute n nan Thomassin 25 tande. Kisa k pase dirèkteman? Ou konnen nèg yo t ap jwe pandan tout moman yo, nèg yo t ap fè yon toune an Ayiti. E nèg yo trè byen pase, Jeremi, Miragwàn, tout kote, nèg yo te Wanament, tout kote, nèg yo vrèman byen pase pou moun ki t ap swiv yo. E dènye bal lan, m kwè nèg yo te sipoze vini, genlè, m kwè se te, ki kote yo te jwe la? Yo te jwe nan anviwon Pòtoprens yo, m kwè yo t ap jwe. M pa sonje kote yo t ap jwe. Eben, kisa k pase, Flodulix, maten an, dizon yè swa, nèg yo fin jwe, yo ap antre. E sa k fè m pa konnen kòman yo fè se zòn sa yo fè. M jis, jiskaprezan m ap kesyone. M ta swete responsab djaz lan bay plis detay sou sa. M ap ba nou sa mwen konnen paske m te, sa te kanmenm lè m tande bagay lan, sa te pèmèt mwen kanmenm fè plizyè kontak ke m kapab ki konekte ak ekip Zafèm pou m te konnen kisa bagay lan ye. Pandan nèg yo fin jwe e yo ap rantre yè swa pou yo al fè yon ti repoze, ta sanble se te nan otèl Oasis ke yo te dwe ale. Selon premye eleman enfòmasyon, dayè, youn nan nèg ki te, ki swiv nèg yo, ki toujou avè yo, e misye pa t la, misye pa t la, se zanmi Bachelè Bèl Imaj ki toujou swiv nèg yo, men misye pa t la nan moman an, e n ta pral wè misye te fè yon pòs sou sa. Ok? Kisa k pase, se ke nèg yo te nan yon bis, pandan yo ap rantre, li te nan lè prèske 1 è di maten, epi nan zòn Debussy, selon sa Bèl Imaj te rapòte, pandan yo pral nan otèl Oasis la, t fè m ta pral eseye gade ki rapò Debussy genyen ak otèl Oasis. Hein, m t ap eseye gade. Bon, kòm m sot Pòtoprens kèk jou, m pa konnen si e wout nèg yo t ap eseye gade. Ok? E m pa konnen, men m t ap eseye gade ki rapò ki genyen ant Debussy e otèl Oasis. Paske m kwè Oasis se sou Petyonvil. Men pwobableman, m pa konnen. Ki kote tou nan Debussy? M panse Kanapevè t ap fè plis sans. E de tout fason, m aprann ke se pandan nèg yo nan wout, li te prèske 1 è di maten, se lè yo t ap fè wout dekoupe pou yo rive pi vit, paske w konnen lari a pyeje a 1 è di maten. E jan peyi a vin ye la, pa gen VIP ankò. Enben, sa k pase, rezon ke yo t ap fè emèjennsi sa, se paske nèg yo te gen yon vòl, gen nan mizisyen yo, don Dener Ceïde e Reginald Cangé, ta sanble te gen yon vòl maten an a 7 è. Kidonk, nèg yo ap fè dilijans pou yo gentan rive nan otèl la pou fè yon ti repoze a 1 è, epi pou yo leve vè 4 è, pou yo prepare yo 5 è, pou yo gentan desann ayewopò, pou yo pa rate vòl la ke yo te gen a 7 è. E de fèt, Reginald avèk Dener, nèg yo te rive vrèman isi de trè to maten an. Ok? Enben, se pandan nèg yo nan wout lan, nan bis la, yo tout ansanm, tout mizisyen yo, koris yo, etsetera, tout nèg blan, youn nan nèg konn ap soufle bay dèyè epi yo tout te la, tout ekip lan. Ebyen bis la pral chavire. Bis la fè aksidan, bon m pa di chavire, yo moun k ap kondwi a yo, misye pèdi kontwòl bis lan. Epi anpil panik jiskaske bis lan al jwenn yon kay, yo lage bis la nan kay la. Ebyen se la bis la pral kore e se sa k pral fè tout moun yo pa mouri ansanm. Terib. Se terib. Selon premye eleman enfòmasyon ke nou genyen, M pa ka di ke sa grav paske sa te ka pi grav. E sa k fè gen moun ki di bon TT, de peur que de mal, ou konprann se jis ti grafonyen. Men m pa ka di sa paske kanmenm n ap bay enfòmasyon. Atis yo, mizisyen yo, nou renmen yo. Sa a di, an kèlke sòt, nou envesti nan yo, paske mwen menm, se vre m pa al nan bal, men anpil Ayisyen al nan bal yo, mwen menm, depi nèg yo fèk lage, m ap pataje bagay yo, m sipòte yo nan sans pa m. Sètadi, se yon ekip nèg k ap bay bèl mizik, bèl plezi, donk nou pran plezi ladan yo. Sa di, si bagay sa te rive, sa ta pi grav pase dram ki te pase ekip Barikad Crew an, e tout Ayiti t ap leve sou chòk, se ap yon bagay vrèman tèt chaje k t ap pase la nan peyi a. E selon premye eleman enfòmasyon ke nou jwenn, gen youn nan ekip la pye misye ta kase, yon sèten Jetro, selon premye eleman enfòmasyon ke nou jwenn, pye misye ta kase, m di ta kase, paske nou pa ka, nou pa gen, nou pa gen evidans pou nou pwouve sa, men selon sa yon pwòch rapòte, gen yon mizisyen, gen youn nan ekip la pye l ta kase, gen yon lòt ki misye frape nan kou, se Charleston, petèt gen moun ki konnen l, genyen Andy, nou konn Andy, ok, donk Andy ki nan background vokal, ta sanble tout vit dèyè yo rantre nan zye misye etc. Bon, pa tout men li blese, li frape etc. nan zye, paske vit yo, zenglen vit yo frape li, e Andy, kidonk, omwen nou konfime genyen e blan, e misye gen tout figi l, ponyèt li tou ki blese. Donk, m ka di majorite nèg yo pran ti frap, men se pa two grav. Men se Bondye ki fè ke sa pa pi grav. Ok, sa di gen moun ki pran ti frap plis ke lòt, men tout moun pran ti frap. Men si yo pa t jwenn kay sa a, ki te ka pèmèt ke bis la al kore ladan l, ebyen sa te ka pi mal. Blan an pa egzanp ki blese nan ponyèt etc tout figi l lan, se youn nan nèg ki soufle van yo e n konn wè misye dèyè a. Enben nou di Bondye mèsi pou sa. Men m gon ti konsèy, chak sa k rive m gon ti konsèy. E pa paske m konn tout bagay non, men se paske chak sa k rive li pèmèt ou reflechi pou konprann. Kite m pale avèk tout atis yo, tout mizisyen yo, tout gwoup yo. Se pa sèlman Zafèm. M toujou ap reflechi lè on djaz pwograme pandan tout yon semèn. Pa egzanp, djaz la di li jwe Okay aswè a, epi l anonse demen l ap Petyonvil, demen l ap Miragwàn, demen l ap Jeremi. M ap reflechi sa. Paske le corps humain, le corps, li bezwen tan. Mwen menm m konn al travay nan nwit, m wè kisa m pran. Tande! M konn wè kisa m pran. E lòt bagay, Doktè Rock sinyale l, fòk ekip mizisyen yo toujou aranje yo tou pou yo gen yon ekip medikal avè yo. Paske atis yo pa tire leson vre. Paske le ka de Mikaben te ka ba nou leson sa. Pandan ap prepare tout bagay, e m panse sa li trè trè enpòtan. Ok, pou gwoup mizikal yo, pandan ap prepare pou n gen tèl koris, tèl atis, tèl gitaris, tèl sesi, fò nou prepare tou pou n gen sekouris avè nou. Fò n gen ekip medikal nou tout disponib avè nou. Sa di fò n tou rantre l nan pakèt nou pou lenstan. Sa di, kò la li bezwen jisteman on tan de repo. E 95 pousan, m pa di 100 pousan, 95 pousan mizisyen yo tout bwè. E dayè, yo di n ap bwè, n ap bwè. Sa di, lè w bwè pa egzanp, premye sa l fè, anplis ou fatige. Men li redwi egalman sur votre acuité visuelle, votre capacité, votre vision. M ap pale fransè, sa k pase m la? Tanzantan m vle pale fransè. Tande byen. Sa vle di, lè w bwè pa egzanp, Li redwi chan vizyon w. Vizibilite a l redwi. Kounye a, èske mwen menm pa egzanp, lè m sòti, m konn al nan fèt avèk moun lakay mwen, depi m sòti, yo konnen m p ap bwè. Dayè m pa renmen bwè alkòl. Men Mikey ap fawouche m, l ap di ke kòman m pa ka gason epi m pa renmen bwè yon ti alkòl. M pa renmen bwè alkòl, m gen dwa pran yon byè konsa. Men m pa yon nèg kòmsi ou pral wè k ap adone m tonbe bwè diven, bwè sesi. M gen plizyè ti bagay la. M konn gen diven la fè nenpòt 1 an la m pa janm debouche l. Sa se mwen. Paske pa bliye, mwen gon CDL m ap pwoteje kòm school bus driver. Lè mwen pa egzanp ap travay pou lekòl pa egzanp, m pa konn kilè yo ka rele m pou m fè yon drug test. Vwala ke yo rele m nenpòt lè, paske yo ka rele w nenpòt lè, yo ka fè w fè yon sipriz. Yo pa janm di w si yo ap fè l pou ou. Epi plaw yo jwenn alkòl nan sanm, m tou pèdi lisans mwen. Kounye a m tou sispann travay. Sa di, pafwa gen de prekosyon fò w pran, fò w bay tèt ou yon seri de prensip. Fò w bay tèt ou de abitid. Sa di, tout nèg gen dwa ap bwè tafya, sof nèg ki responsab volan an. Nèg ki responsab volan an, se ti manje l pou l chèche, se ti ji l pou l chèche, men l pa ka nan tafya. Paske lè w bwè tafya anpil, premye sa l fè jisteman, li atake sistèm ou, li atake le cerveau. Le cerveau est le centre de l'information. E lòske sèvo a atake, vizyon an atake jisteman, li vin fè ke w pa gen menm kapasite de refleksyon. Li vin ogmante la distance d'arrêt. Si distance d'arrêt ou, se tan de reyaksyon plis frenaj. Sa di li pran plis tan pou reyaji fas a yon danje. Tande byen wi, alòske an sikilasyon woutyè, an prevansyon woutyè, le temps de réaction de bon conducteur est 3 dizyèm de segond. Sètadi, lòske w pran alkòl, tan reyaksyon an gentan prèske depase yon segond. Depi w nan nivo sa, se aksidan. Sa vle di, avan n gade bagay yo nan lòt ang, paske se vre Zafèm ap byen pase, gen anpil kou k ap bay tou, paske n konnen tchenmay sa, se yon tchenmay difisil. E m sonje gen yon nèg, pandan Zafèm ap jwe, ki t al bay Reginald yon lanmen monte. Gen anpil bagay k ap pase nan tchenmay lan. E tande byen Marie Roseline Joachim, men avan n kouri gade ang sa, ki pa enposib paske n se Ayisyen, men al gade tou, chofè ki t ap kondui a nan ki eta sante l te ye, lè m di sante, èske misye pa t gen yon ti alkòl, èske l pa t fatige? Paske m si ke, sa rive m mwen menm, m konn sot travay nan nwit, m fatige, Epi se gade m gade lè m panse m sou wout lan, epi m wè machin nan gentan ap pase sou prèske twotwa la, on ti somèy ki pase nan je m. Sa di ou gen dwa rive w wè chofè a se on ti somèy ki pase nan je l epi l pèdi kontwòl lan. E sitou Ayiti pa gen wout. Paske erezman pou mwen, majorite kote sa rive m yo gen wout. Sa di letan pou m ta gentan tonbe nan ravin nan, piske wout la yon ti kras laj, li epanye m. Men Ayiti pa gen wout. Ou konprann? Sa di, letan pou nèg la ta gentan redrese volan an, se nan ravin li rive lontan lontan. Ou imajine ke si e te nan tèt mòn Kanapevè, sou anlè Boudon sa rive, pa t ap gen kay pou te kore nèg yo. Se nan ravin yo ta prale, tout t ap pèdi malerezman. Sa vle di ke lasosyete, mwen panse, Maestro Dener, se pa t Reginald. Ok, non, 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 Reginald yo te pote yon lanmen ba li, Dener se te yon papye yo te pot ba li pou l li. Oh, mwen m swiv nèg yo monchè, Lubenson. Tande, yo te pote yon papye bay Maestro Dener, men Reginald yo te pote yon lanmen ba li karèkteman. Ou konprann? Sa vle di ke mwen panse sa li ekstrèmman enpòtan, ekip medikal nèg yo li enpòtan, men lòt bagay se ke jisteman, fò nou pran yon ti tan pou nou repoze. Ok?